Bonswa, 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 salut, kòman nou ye? Mwen salye nou jodi a. Jodi a nou pral antre nan yon dyalòg. Ki dyalòg li ye? Se yon dyalòg ki vrèman bon, k ap ede w, k ap ede w avanse e ki bon pou ou anpil. Kit ou te marye, kit ou pa t marye, e dyalòg sa m kapab di w li vrèman bon sitou moun k ap viv an koup yo. E ou menm tou ki genyen pou w al viv an koup, m kapab di w ti dyalòg sa se pou ou. Jodi a, se pou ou ke m pote l. Dakò, rete pran ti chèz ou, chita pou w tande byen. Moun k ap viv an koup yo, e ou menm ki genyen pou al viv an koup, tande sa byen. Gen de bagay ou bezwen reyalize, gen de konvèsasyon ou bezwen rantre ladan l, gen de bagay ou bezwen fè pou konnen lè pou rantre ladan yo. Gen de sijè ou bezwen trete, se sa ke nou pral pale la. Gen de sijè ou bezwen trete, gen de bagay ou bezwen fè, fò m konnen ki lè m dwe fè yo, fò m konnen ki sa m dwe fè pou m fè yo. Ann ale byen. Ou menm ki ap viv an koup, e m kapab di w, gen sijè pou rantre ladan l ansanm avèk mari w, oubyen ansanm avèk madanm ou, ou menm gason, gen de sijè ou bezwen trete, gen de sijè ki mande egzakteman fòk kè yo, de kè yo kontan pou m antre nan sijè a. Pou m trete sijè sa, fò m konnen èske si m antre nan sijè sa ansanm avèk Ti Jak, oubyen si m antre nan sijè sa ansanm avèk Nerline, èske pandan se tan kè l pa kontan, èske sijè sa ap byen trete? Se sa ou bezwen konnen, se sa ou bezwen mete nan tèt ou. Ki lè m dwe antre nan yon sijè ansanm avèk madanm mwen, ki lè m bezwen antre nan yon sijè ansanm avèk mari m. Ok? Donk, fò m konnen egzakteman gen de sijè ki pou trete, fò m chèche èske kè madanm mwen kontan pou m trete sijè sa ansanm avè l. Èske pou m trete sijè sa, èske p ap gen yon fachman dèyè l? M bezwen gen de sijè m bezwen trete dabò, fò m konnen ke fò m wè kè madanm mwen kontan pou m di, a, ban m antre nan sijè sa ansanm avèk madanm mwen pou m wè si m a rive, si m a pa rive konnen yon seri de bagay. Pou m konnen de madanm mwen e pou madanm mwen konnen de mwen tou. N ap trete sijè a ansanm. Gen de dyalòg bezwen rantre ladan l, se bat pou l pa deranje pèsòn. Li ka deranje, wi, li ka deranje pandan nou nan dyalòg la, li ka deranje yonn nan nou, wi, men bat etanke ou menm òm de sèvo, ou menm swa e ki gen yon konesans an plis, bat pou sa pa twò, twò, twò deranje. Sa vle di ke gen de dyalòg fò m chèche lè pou m antre nan yon seri de dyalòg. Gen de sijè pou m trete yo. Byen petèt se ka nan yon moman m nan yon dezolasyon, m nan yon tristès, gen de sijè m ka trete pandan m nan moman tristès la ki ka rann mwen vin an jwa, vin an kè kontan. Pandan m ap trete sijè a, pandan m nan tristès la, epi swa mari w ap trete yon, li wè kè w pa kontan. Li vini avèk yon sijè oubyen yon dyalòg, paske gen gason ki gen, ki galan, ki gen anpil talan, lè yo wè madanm yo atriste, lè yo wè madanm yo gen yon bagay ki ap boulvèse yo, pou yo jwenn li, yo konn kòman pou yo jwenn li. Gen bagay ou bezwen konnen, se pa an vyolans. Ah, ou pa, non, jodi a, poko, e pa m te bezwen konnen tèl sesi, tèl sela, kòman sesi fè sela. O jodi a, m p ap dòmi non pou m pa konnen kòman sesi te fè sela, kòman sela te fè sesi. A bon, ou fè ren kare pa konnen kòman sesi te fè sela, kòman sela te fè sesi. Depi ke ou pa konn kòman pou antre nan yon dyalòg, ou pa konn kòman pou pale ansanm avèk madanm ou, lè gen yon pwoblèm, ou fè ren kòmanse bay tèt ou pwoblèm. Ou fè ren kòmanse di, m sesi, m sela. Ah non. Etanke gason, fò w konnen ki lè ou dwe antre nan yon sijè. Ban m mete menm konsa. Ok? Fò w konnen ki lè m dwe rantre nan yon sijè ki ap fè m byen, ki p ap deranje madanm mwen, ki p ap deranje mari m. Ok? Men si w la, ou pa konn kòman pou w antre nan yon sijè, nan yon dyalòg, m kapab di w gen de bagay ou p ap janm konnen, gen de bagay tou, chak lè pou w ap wè pou w rantre nan dyalòg, pou w mande dyalòg, w ap wè moun nan p ap anvi tande w. Depi l konnen se zen ki pral fèt, depi l konnen se pale anpil ki pral fèt, donk ou fèk kare pa konnen, ou fèk kare pa konnen, ou fèk kare p ap viv alèz, ou fèk kare ap repete de vye bagay. Ok? Se sa ke m te vle di nou jounen jodi a. Gen yon seri de dyalòg, ou menm k ap viv an koup, ou menm ki gen pou al fè sa, donk gen yon seri de sijè, fòk nou chèche lè pou nou trete yo. Fòk nou chèche lè pou m antre nan yon seri de sijè ansanm avèk madanm mwen, mari m, e fòk mwen chèche lè mwen menm dabò pou m antre nan yon dyalòg, pou m fè yon seri de dyalòg ansanm avèk madanm mwen. Gen bagay pou m bezwen, pou m konnen de li menm, de madanm mwen, de mari m. Men si w pa gen bagay, se pa otonòm k ap regle yo, m kapab di w gen bagay, se tèt ansanm ki regle yo. Se pa lè w ap pale avèk otorite tout jounen, pale sesi, pale sela, vire tounen. Non, si se konsa, gen bagay ou fèk kare pa konnen, tande? Gen bagay ou fèk kare pa konnen. Donk se ti konsèy sa yo ke m te pote pou nou, ki ap vrèman ede nou. M di, m pa ka pa pataje l ansanm avèk nou. Fòk nou konnen lè pou nou fè yon seri de bagay. Ok, mes amours? Donk nou rete la, n ap vini ankò avèk yon lòt videyo pwochèn fwa. Dakò? Tchaw!